Tande, mwen. Tande, tande. Mwen anvi w. Bon, men, jodi a. Sa yo di m ye la? Pou m fè bagay nan dèyè. A monchè, m pa t panse si w te yon moun konsa. Franchman. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M ap pale ba konsa, premyè rezon, se ke li ta anpil. M panse anpil pou m fè prank sa, men kòm m pa ka fin kite nou konsa, m konnen n ap tann bagay de mwen, m oblije ap fè videyo a. Madanm mwen al nan douch, l al bwose pou l prepare l pou l vini. M gentan konnen ke vini l vini an, se sou fè bagay ke l pral vini. Men ti prank m sere pou li la, lè l pran l talè, l ap gen pou l sezi. M ap tann li vini, m pral mande l pou nou fè bagay nan bouda. Nan dèyè, pou l pa twò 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 vilgè. E n ap eskize mwen. N ap prepare rete tann li pou nou ka wè kijan li prale reyaksyone. Menm si nou wè m avèk rad sa yo sou mwen, malerezman se Chili li ye, nou konn kijan bagay la ye, bagay la gen fredi ladan l, nou pa ka rete avèk rad bagay. Ou konprann? Men, m pral prepare tann li sou kabann nan pou lè l vini pou m wè kisa k ap pase. Ok. M panse ke ta ret nan douch sa wi. Bwose. On bwose k pran tout tan sa? Oh oh. Ou lè w al bwose ou menm? Ah. Ou kite bagay sa ret ouvè? Mwen pale, m gon bagay m pral fè sou li. M met on bagay chaje la kounye a. Kite l chaje. Bagay sa fè anndan bèl wi. Cheri, tande, tann, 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 tann. Tande, tande. Bon, men, jodi a, m ka anvi fè yon lòt bagay. Kisa? Bay. Li anmède m. Bay blanch m wè, m di kèl krèm, ou pa se krèm? Sa pa se krèm. Sa li ye? M pa konnen. Alò m di. Cheri, jodi a m anvi envante yon lòt bagay ansanm avè w. Sa w vle mete la? Jodi a m anvi fè bagay, men nan dèyè m anvi fè bagay ansanm avè w. Kòman sa? M anvi fè bagay avè w nan dèyè cheri. Ou pa konn se yon bagay ki alamòd li ye kounye a? Oh. M pa konprann ou. Ke w pa konprann mwen? Ou konn se yon bagay ki alamòd, sa vle di se yon bagay m just anvi cheri. Sa vle di m ye? Ou konn fè masisi? Ke moun nan masisi a cheri. Bon, èske ou pa konn se yon bagay ki alamòd? Se sèlman ke m anvi fè l. Pou m konnen ki sansasyon, paske m tande tout moun ap pale, yo di m ke l gen yon bon sansasyon. Se pa avè m. Ki pa avè w. Ou pa ka madanm ou nan kay la ki epi pou bezwen fè bagay avè m nan. An men ak an men se avèk yon lòt fanm pou m al fè l, e ou menm pou m mande l, e pa yon lòt fanm pou m mande l. Kòman pou m mande a? Sa yo di m ye la? Pou m fè bagay nan dèyè. Ah monchè, m pa t panse si w te yon moun konsa. Franchman, oh, ou frekan anpil. Eskize m poutèt m di w sa, men sa e frekansite, m pa nan bagay konsa. Oh, m pa nan. Cheri, ban m di w. Ban m di w. Èske w pa konnen Aktyèlman la, jan mond la ap avanse a tout bagay yo, kounye a se yon bagay nòmal yo ye. Bon, bagay sa, bagay pou moun fini, m pa moun fini, ou pa kab vin mande m pou m fè bagay nan dèyè. Bondye pa t kreye m pou m te fè bagay nan dèyè, si m te fè nan bagay nan dèyè, e pa kaka ki t ap sot ladan l. Ah. Ou te ka rive twò lwen avèk bagay la paske m pa wè ki pwoblèm sa te gen la. Èske e pa yon bagay ki alamòd li ye la kounye a? Li alamòd, li alamòd, li pa pou mwen. Se pou ou li alamòd, al fè masisi, men se pa avè m w ap vin fè bagay nan dèyè. Vin kouche pou nou fè bagay. M pa anvi ankò, paske jan m di w la mwen se nouvo bagay, m pa ka vire tounen se yon sèl bagay, sèl bagay, se sa. M anvi envante lòt bagay, ki bagay yo rele konsa yo, ou konnen byen. Ou anvi envante lòt bagay. Se pa avè m w ap fè. Si w vle fè bagay nan dèyè, al chèche yon masisi oubyen yon lòt fanm pou fè l, men se pa mwen menm. Sa derespektan sa cheri, ou te konnen m nan masisi deja, pa fè m bagay sa. An men paske ou te konnen m te, m pa konnen ou te konnen m te nan madivin, w ap di m pou m fè bagay, pa bagay moun fini, moun madivin k ap fè bagay nan dèyè, k ap fè bagay nan devan, m pa ka madanm pou w ap vin di m pou m fè bagay nan dèyè ansanm avè w. Sa e frekansite, ou pa respekte moun. M pa t janm panse se yon moun konsa w te ye. Oh, ou frekan anpil monchè. Ou gentan gate san m la wi. M gentan byen prepare m panse m pral fè yon bon bagay pito l ap vin di m pou m fè bagay nan dèyè. Cheri gade, nou bay sa vag ok, se sèlman m. Kòman bay sa vag? Ba m non, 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 ou frekan. Bon, m bay sa vag. Pa janm fè m bagay konsa ankò. Ah bon, m di w m bay sa vag kounye a w fè ou bay tèt ou pwoblèm. Pa fè m bagay konsa ankò. Ou pa kab vin di m pou m fè bagay nan dèyè. Ki jan de moun ou panse m ye? Hein? Si se mwen menm ki te di w sa, poukisa w t ap pran m? Hein? Ou gen dwa te di yo se mari w m ye ou anvi fè yon bagay, yon bagay ki alamòd, mwen m panse m pa fè l non, m gen dwa di w konsa m anvi yon pozisyon, men m pa ka pral di w konsa m anvi fè bagay nan dèyè. Sa pa bon. Sa vle di m la fanm k ap fè l e pa fanm yo ye? Sa e bagay ki regade yo, mwen m pa menm moun ansanm avè èske se moun fini m ye? A bagay moun fini, moun k ap fè bagay nan dèyè. Si Bondye te vle pou bagay pou yon moun te fè bagay nan dèyè, e pa kaka l t ap fè sot ladan l? Se bòbòt Bondye kreye pou moun pou gason fè bagay yo pat kreye bagay e moun bay moun masisi madivin moun kap fè bagay nan dèyè mwen m pa jan de moun sa ou pa kap vin dim konsa pou m fè bagay nan dèyè monchè pa betize w avèm tande alawons. Cheri nou bay sa vag ok mwen m di w sa deja nou bay sa vag mwen m pa ka nan bagay vire tounen ansanm avè w. Lè w bay sa vag. M sot anba a byen pwòp vin byen bagay mwen pou m vin fè byen pase la sa vin ou ann fè bagay nan dèyè ou frekan ou frekan anpil franchman fò si w se yon timoun e bat m santi m ta bat ou wi e l poko janm twò ta non m pa ba w yon kalòt non. Oh ah men ou genlè bliye a kiyès w ap pale a. E pa kesyon de bliye a kiyès w ap pale a sa e bagay ou frekan. Cheri bon. Sa e frekansite. Ale nou pa p rive jiske la. Se sèlman ke se sèlman m te just di w yon bagay. E pa t bagay pou w te fache, ou te ki t ap nève. Fò m fache, fò m fache, fò m fache, fò m fache ou pa ka fè m sa. Ou pa ka fè m sa. Èske ou panse se yon moun bagay m ye pou w ap vin di m ann fè bagay nan dèyè? Hein? Èske w lojik? Pou gen madanm ou pou ap vin di ann fè bagay nan dèyè hein dim byen èske w wèl bon ou wèl bon fò lè wap di sa fò m panse fò bouch ou ta tranble fò ta sèmante 7 fwa 77 fwa 60 kòman yo di a pou pa ta janm di sa. Ala traka papa. Poukisa l limen limyè sa nan ankò? Pa manyen m monchè, m pa nan bagay konsa, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Cheri pa fache. Pa manyen m. Yon ti prank m t ap fè wi cheri. Prank. Yon ti prank bebe. Bagay serye w ap pale. Pa fache cheri, yon ti prank wi. Lage m ankò. M pa renmen lè w fè m sa non, yon ti prank cheri. Ou pa kab vin di m sa, ou pa ka di m sa, w ap vin. Al lage m. Ah, m pa renmen lè w fè. Bagay serye, yon prank m t ap fè avè w cheri. Men kamera la, ou pa bezwen fè, ou pa bezwen fè sa cheri. Ou konn gen bagay yo ye. M pa ansanm avè w kounye w ap vin di m konsa, ou al fè bagay nan dèyè kounye w ap vin di m prank. E pa m di w pa fache, men kamera, men kamera nan kwen an wi. M kouche tande a pawòl kamera w la, manti w ap fè bagay serye w ap pale. Ki bagay serye m ap pale? Bon, men kamera. Kilè m desann anba la pou w te gentan ranje kamera? Konbyen fò w di de tan pou m bay yon kamera cheri? Pa fache bebe. Annik desann al bwose bagay pou w gentan mete kamera pou w ap fè prank. Ah, m pa t panse w t ap prann konsa cheri. Ou gentan ap fè prank? M pa t panse w t ap prann konsa. Men kamera, m pral moutre w. Ah, ou gentan met kamera pou fè prank? Ou gentan met kamera pou fè prank? Ou fè m fache anpil franchman. Ou fè m fache. M pa t panse se yon moun konsa w te ye. W ap di m se prank, se bagay serye. Si m te aksepte, w t ap fè l. Ah, cheri, bon m di w, ou pa ka fè bagay enbesil sa la nan moman la, paske m gentan di w, m gentan di w se prank li ye, cheri. Mwen pa bezwen ap fache konsa. Se pa kesyon de bagay enbesil, men gen de prank tou, fò w pa eseye fè l. YouTube wi, cheri. Fò w pa eseye fè l. Cheri. Moun ap pran w pou move moun, pou moun pa serye. Men sonje se YouTube li ye, moun ap deja wè se yon blag n ap fè, se prank li ye. YouTube. M pa nan rans, monchè, rete kamera w la sou mwen. Sou moun ankò. Bon, fanatik yo, malgre sa, nou wè kijan sa ye. E m fè sakrifis la pou m vin avèk prank lan pou nou, men madanm mwen fache. Nou menm, si nou te nan plas li, èske nou t ap reyaji konsa? Bon, konsa tou gen dwa gen anpil nan nou menm ki renmen fè l. M pa konnen, chak moun gen chwa pa yo. Men se eseye m te eseye fè l, men finalman, bon, m wè li fache. Ok? Sèlman kite kòmantè nou anba pou mwen, pou nou di m kijan nou menm nou t ap reyaji, èske madanm mwen byen fè pou l reyaji konsa, pou l fache a, oubyen kisa? Ok? E nou konnen Team Nakin Production, kòmante, abòne, epi m ap vin avèk bagay pou nou. Ciao! Chéri, bebe, bebe, pa fache bebe.